tande man. Doc G se yon nèg a ti linèt ou ye nan rap kreyòl baz. Pa vin vann yon bagay kòmsi ou pa ye baz. Pito tande, pwomote 10 mizik, 3 videyo. Tande, tande. Tande, Doc G. Kounya la Doc G, kounya sa w vle moutre la, ou pi gangster ke D-Hustle, ou pi gangster, talè, ou pi gangster ke Fantom, ou pi gangster, tande, ou pi gangster ke Fantom ki di li menm, tande, ki di voye beat la l ka fè l la, tankou, Doc G, paske w vin stab isi, ou kole isi baz, pa vin met yon bagay, tande, pa vin met yon bagay nan tèt ti jèn, pa vin met yon bagay, tande. Pa vin met yon bagay nan tèt ti jèn yo pou wap vin pran pòz ou gen kran ou sesi manti ou pa gen okenn kran ou son nèg a ti linèt nan rap kreyòl baz ou son nèg a ti linèt nan rap kreyòl baz. M pat vle kite peyi m, se move bagay, se sa yo kap kraze peyi m. Ou son figi inosan kap bay mato nan rap kreyòl baz. Ou son figi inosan kap bay anpil mato nan rap kreyòl paske ou gen figi inosan nèg pa janm fè w anyen. Wap bay Etazini mato ou menm. Ok baz. Wap bay Etazini mato ou menm. M tou vann tèt mwen sa m ye a baz. Wap bay Etazini mato Thompson. M tou vann tèt mwen sa m ye a mwen menm. M vann sa m ye a tou baz. M vann sa m ye a tou baz. Dòk G tonnè boule m si w te ka al Ayiti baz, ou pa tap janm pale jan wap pale a baz. Wap pran pòz ou pa gen fanmi w Ayiti baz. E si yo leve yon fanmi w Ayiti sa w pral fè? On nèg a ti linèt ou ye. Nan kisa fanmi m yo pral leve l la? Si w te Ayiti yo mande w featuring ou tap fè l baz. Bon yo pa tap mande l ou tap kouri al fè l baz. Ou se yon nènè ki gentan, ou se yon nènè ki kouri al fè mizik ansanm avèk BBC baz. Pandan w bliye tout bagay ki pase, konbyen nèg ou fè tire e pou Dèlma fya menn. Mwen menm. Konbyen nèg ou met mouchwa nan men yo, ou met zam nan men yo sou Dèlma ou fè tire my nigga. W ap pale kaka my nigga. Kilè rap pat janm gang? Rap te toujou gang wi Dòk G. Kisa w t ap vann? Kisa w kite bay jenès la? Ki bon mouchwa nwa ansanm avèk ou met sou linèt ba yo menn? Ki Dòk G w ap di sa la? Kisa w kite nan rap kreyòl? Ou kite yon mouchwa ba yo baz. Sa? Ou kite yon mouchwa, mouchwa l te gen yon 9 milimèt dèyè l paske gen nèg ki mouri nan Dèlma Mafia, gen nèg ki mouri nan BBC. Manti? Paske yo renmen twòp, yo renmen atis yo twòp ki fè yo mouri e mwen k voye yo mouri. Paske w te gentan mete l nan tèt yo fòk yo mouri pou li menn. Kiyès? Sa w vann nan rap kreyòl w ap vin pwopoze bon moun ou ye Dòk G menn. Kisa m vann? Ou pase yon pakèt chèk nan sou do rap kreyòl baz ou manje yon pakèt chèk baz. Si m t ap vann sa w di yo, m pa t ap kote w ye a non. Si m t ap vann sa w di yo, m pa t ap kote w ye a. Dòk G, ou konnen menm si m gen figi, menm si m gen figi yon baz, ou konnen m nan game nan baz. M nan game nan lontan baz. Si m t ap vann sa w di a, ou pa t ap kote w ye a. Dibiye dènye bout anba lejyon klan m te nan baz, m te nan fondatè Dibiye wi frè. Ou tande sa m di w, lè ide a t ap vini dènye bout anba. Sa w di yo frè, m pa konn bagay Tande baz, Dòk G, ou konnen byen, ou konnen byen patnè menn game m ap fè a m konnen l byen baz. Pa vin moute mal Dòk G baz, m ap dezabiye w wi Dòk G. Avèk kisa? Kisa? Ou nèg a ti linèt ou ye nan rap kreyòl ou pat janm chimè ou pat janm bandi pa vin ouvè kò e matomann ou ye. Oh sa e respè li ye? E paske mò e tou ou menm. Ou se yon nèg ki manje plis chèk sou do Rockfam baz. Konbyen chèk blan wap pran la ou menm? Ebyen mwen yo tou konnen map bay chèk la ayi. Voye akawont nan m lage li. Chèk sou do Rockfam. Bon son non Thompson. Son frè la mafya. Ou konnen menm pwòp nan rap kreyòl epi wap vin pale wap di konsa. Non, pandan ou konn sa fè, ou konn sa fè map reponn ou, pandan wap pale wap di konsa oh gen yon jan yon nèg jere. M pa fonksyone nan sistèm jere tande my nigga. M gade wè bò isi a baz, si map frape tèt blan m frape tèt blan m fini. M pa nan jere. M pa bezwen izo jere m pou anyen my nigga. Si se te ou menm ou tap mande pou yo jere w, ou tap fèl ou refèl. Epi ou tap vin vann izo pwòp tankou avoka. M pa fè sa, m pa avoka izo nigga. M jwe pou bandi deja m pa janm vann yo non. M bay izo yon vès epi m di izo debloke matisan pou mwen silvouplè. Respekte m nigga. Kote l debloke? I don't give a fuck e sa m mande. Li debloke? E sa m mande. Ou konn sa k pase la? Wè tout bon pawòl nou pale nan live la, Media pa pral pranl yo postel, yo pral poste diskisyon Thompson avèk Don G a la konsa. O Benson kote w prale? Oh men se bon bon mwen nou gate bagay la, nou pa vle lòt pale non gate bagay la.